teyat, ti bagay, ti sesi, men pam, nou pa t gen pwoblèm, nou t on fanmi. Ou pa konn si w konprann non, e gon bagay pou w konprann. Lè bi, si m te gen yon deal avè w, m te ret sou deal avè w, ou pa kapab, m pa ta pral chache kòb, e mwen k met kò m devan al chache kòb. Kòb la fèt epi w kenbe l. Nou konnen tout bagay nou kenbe l, epi menm moun m pran k pa t vle bay la, m pale pou ou, pou l ka bay, m mennen w kote l, kounye a w konvenk li, nou fè team avè l, nou mete m deyò, n kenbe l. Enben atis monchè, Grann Janine non kaka li ye oh. Yeah. Donk ou estime ke son trayizon kou sa ke w pran kèlke pa. Yo trayi, e pa mwen monchè, kou nou pran monchè, e nou tout ki pran kou monchè. Ou pa wè yon bèl ekip ou pran l wap kraze l kou ka m pran, kou nou pran. Kou nou pran monchè, tout moun pèdi zanmi. Bato a koule, El Culando. Ou konprann? El Culando, bato a koule. Nou tout pran. Epi kounye a bagay la tèlman bon sa yo ba nou an, epi Bedjine ak Kadilak la Ayiti, timoun yo gen talè y ap soufri menn. Yo di a, moun sa yo, yo poko konprann sa y ap fè a. Bedjine! Kadilak! Epi baton dans la classe. Yeah. Apre plizyè lane, m ta renmen poze w kesyon sa depi w dirèk pou listwa, èske ou menm avèk Misty te gen yon relasyon entim vre? Pam, bagay sa yo pa enpòtan. Paske chak tan moun poze m kesyon sa, m santi depi se fi m te pale nan vi m, fò m ta vin la pou m di l tou. Paske se sa ki ap mache. Men rezon ke m poze w kesyon an, paske genyen yon tandans ke y ap fè kwè ke Top Adlerman se nèg depi l jwe avèk yon fi, li gen tandans pou l mande fi sa pou kouche avè l oubyen l kouche avèk fi sa. E mwen menm m ap tande w. M son bèl gason, m bay je leti, bouch kreson, lang tomat ti machwè di a djodjo. Kòmsi la yon fanm kanpe kote l, si gen lòt nèg. Bon vwala, donk ou ka konprann pou ki rezon rimè sa ap kouri. Si gen lòt nèg kòmsi ki pa envesti nan bagay la, k ap vin kraze l, m ap pwoteje fi a, bro. Donk, se sa m ap di w, sa vle di. Paske, ann fè yon lojik la, gon bann moun ki pa envesti nan mizè Kadilak a Bedjine nan la, ki vin dèyè kraze l wi. Si Kadilak pa Kadilak kanpe timoun lakou, pa gen bagay sa la non bro. Donk ou estime ke nan jan w reponn, ou te yon Kadilak pou Messi? I mean pou Non, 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 m pa konn kijan Bedjine a Kadilak ye, mwen menm a Misty m te frè a, ban m di w, istwa mwen menm a Misty go way back. Donk nou te plis frè a sè olye de tout lòt bagay ke w di. Frè a sè. Ok. Donk yon frè a sè p ap gen okenn relasyon entim. Bon, m pral di w yon bagay. M konn Misty depi lè l gen 14 an. M te pwomèt Misty m ap fè l sipèsta. Si Misty pa vle di nou sa, e li k pa vle. Depi 14 an m di Misty, oh, w ap yon gwo atis. M pa konn si w konprann pou ki rezon ke m poze w kesyon sa konsa. Se paske anpil fwa nan biznis sa, malerezman moun yo toujou kwè ke yon gason pou l ede yon lòt fi, se paske l bezwen gen yon relasyon entim avèk li. Mwen menm a Misty, frè a sè. Si yon moun, nou toujou frè a sè. Nou toujou pale. Non monchè, ou pa ko janm gen yon frè oubyen yon fanmi ou gen yon pwoblèm avè l men l pa tou ret fanmi w. Tankou kounye a m pral rive yon kote la, tout bon nan yon verite sou tanbou. N ap met talan sou tab, yon moun pral vin blaze Misty devan m nan talan bro. Si w blaze Misty nan talan, e mwen w blaze wi. Pi gwo gòl Misty fè nan lari a avè m li fè l wi. Ou pa ka blaze Misty nan talan. Klè! Fò m pa la. Nan erè, nan sa ki pa gen anyen pou a talan. Sa nou fè, kòmsi jan n gaspiye bagay la. Ok, la a m ka kanpe m menm benyen Misty a pawòl, a bagay. Men talan.